peye yon bagay mesye. Apa m pa janm voye kòb la pou nou. Bon, m di sa, m santi m raz nan kay pou kont mwen. Timoun sa yo pa renmen menm chita bò kote menm. M pa konn sa m ta fè ankò non. Epi, li fin di l ap voye yon kòb pou mwen, gade m ap tann li pou l voye kòb la mwen, l pa janm voye. Genlè pa m pa konn si se yon timoun mwen ye tou non. Lage 2 timoun nan men m nan yon kay, li pa janm vle vini. Depi lè m wè m fin mouri an, li lage nou nan kay la, li pa janm vle vini. M santi m raz non. Epi o bijou a li menm li pa janm pase wè moun. Li konnen m nan kay la pou kont mwen. De tanzantan li ta voye je wè m non. Pa janm pase wè moun. Genlè mwen menm ki renmen l li menm li pa renmen. M santi m raz nan kay la, ou pa gon zanmi k ap vin wè w. Gen a de timoun, yon ti manman w nan lari. Tadji li menm depi l vini antre nan chanm li, jamè pase je wè moun. Chita la manje sèlman fè bouch moun pale. Ban m rele l non. Saradji! Sara wi, m pale w non. Wi sista, m ap vini. Wi, wi sista. Chita non. Kòman non? Sa w t ap fè la? M te kouche anndan, m t ap jwe nan tablèt la. Te kouche w t ap jwe? Ou wè sa papa m fè? Depi maten, depi maten wi, li mete m chita, l ap voye yon kòb pou mwen. Epi, m bezwen al peye lekòl la pou ou, m pa konn sa m fè. Enbyen sè m, rèt tann li, ou konnen l ap vini. W ap di m tann li toujou, m pa santi m ka tann li non. Depi avan m al deyò lekòl, li di m l ap voye l pou mwen. M sot deyò lekòl, wè m jis vin benyen, met rad sou mwen pou m pou si l voye l mwen, m ka al dèyè l. Li pa janm voye l. Epi kilè l ye la, katrè y ap fèmen. Si w wè sa sè m, genlè e ou k pou al peye lekòl la wi. Paske si w pa al peye l, demen maten an, y ap voye m tounen. E vre? Ebyen cheri men telefòn nan rele papa w. Ou menm ki pou rele papa m sè. E sè w mwen ye. E pa mwen menm ki manman w tande. E pa mwen menm ki manman w, e sè w mwen ye. Konprann jan w ap pale avè m. M konnen e pa ou k manman m, men lè papa m konn voye lajan an, e mwen k konn al dèyè l pou li wi. Se ou menm ki, ebyen ou menm ki pou te al dèyè l, ebyen pran plas pi gran non. E sa k fè m wè w woze tèt bouch ou, gen wè w se demwazèl. E ou k pou te al dèyè l? Ebyen al dèyè l non, men telefòn nan, pran telefòn nan al dèyè l. Pran telefòn nan al dèyè l. Devan sou telefòn nan. Ey, vin ba nou. Men mwen wi. Sou kè met bouyon an chita. Fè vit. Epi w ap bat mwen, pran kòlèt mwen non, bat mwen non. Pran kòlèt mwen, bat mwen. Oh, tout sa m al bay papa m pou ou. An sa papa m tout pou ou, paske level ou kòmanse wo. Kot James ye? M pa konnen. Ou pa konnen non? Kot James ye? Mwen pa konnen. Oh, Jezi. Ebyen w ap bat mwen wi, jan m ap gade a la, w ap bat mwen wi. Kilè w konn se mwen menm ki pi gran? Ou pa konn sa? Ou pa konn se mwen menm ki pi gran? Lonje ti figi w, woze tèt bouch ou, pase poud konn se demwazèl ou ye. E demwazèl m ye menm, wi, e demwazèl m ye. An sa je demwazèl ou ye? Wi. Demwazèl ou ye? Wi. Ebyen se sa pou m al di papa m pou ou. Ebyen sè m, ou pa konnen ti pwason toujou swiv gwo kouran? E vre? Wi. Ti pwason toujou swiv gwo kouran. W ap swiv mwen? E mwen w ap swiv, sa vle di w wè m pase glòs, w ap pase glòs tou. Tout sa m fè w ap fè l tou. Lè w wè Bijou vin la men w ap pran yon lòt ti gason tou w ap mennen la. Paske e tout sa m ap fè w ap fè. M ap rale fèy zòrèy w pou tande. Fèy zòrèy w kòmanse twò long, m ap rale l pou m fè w kite. Epi w ap bat mwen? Gade sa Radji avè m mesye. Epi nouvèl sa m bay papa m pou ou cheri. Ooh! Franchman m pa ka konprann ou. M pa ka konprann ou vre non. Ni tou sa k nan bouch ou la kòmanse siye l. Sa k nan bouch ou la siye l. Gad kòman bò isi a vin ri kanmenm. Gade bò isi a fin bati nèt. Bò isi a fin bati nèt wi Jezi. Kounye a menm ke moun bezwen ti kalte bò isi an, ou pap jwenn pou fè menm yon ti tou sourit pou rete. Gade yon istwa. Hum. Èske m te rele wi? M just deside vin lakay li, Sheps. Kòm lide m frape sou li. Li ka la Jezi. Fi sa pa janm chita nan kay li. Kot figi tifi a? Franchman m vin pa vle w, m santi m bouke. Men ap frape, men ap frape deyò a. Sarah Jimmy ap frape deyò a. Oh oh. Ou pa tande al ouvri? Mi ap frape deyò a, mi ap frape, al ouvri. Oh oh, e tchoul ou ye la? Oh mon. Bondye, ki moun ki gen ki ap vin wè m la menm? M pa menm gen zanmi. Genlè Robichon? M prèske ale. Dat sa mezanmi fwa pran pòt m vin kay Ruth lan m pa janm jwenn li. Oh oh! Kòman ou ye cheri? Kenbe la. Dat ou pa zanmi non? Ou pa zanmi. E pa prèske sa bon pitit. Chak lè m rele w m pa janm jwenn ou. Ou pa jwenn mwen, ou pa konn lakay mwen, ou konn papa m vwayaje, pa m kite m nan kay avèk de timoun. Ou ta vin wè m depi lè manman m Ou pa t janm ban m news sa. Ah, depi lè papa m fin mouri, manman m fin mouri. Pitit, sa k ap bay la menm? Bon, e pa m vin lakay ou e deyò resevwa m. Sa k pase? Ann tande cheri. Ou konnen m pa pè w. Dakò. M pa wè w. M gen zye pou ou wi. Pa tann dat non nou pa pale pitit. Dat nou ou pa zanmi paske ou pa zanmi m. Si w te zanmi m ou t ap vin wè m. M panse w bliye m. Non, non, cheri, vini non, vini non. Mezanmi, pitit, kounye a sa w regle? Hey! M la pitit, ti sè m nan k ap fè bouch mwen long. Pitit, ou pa tande sa M tande madanm, ann ale. Sa k fè m te mache konsa, pitit? Men pès la wi. Ah, Sara, pitit. Kòman w ye? Oh, gade kòman l fè gwo fi kounye a. M gen yon tan m pa vin la vrèman. Pase sou chèz la chita. Ah, pa pale ansanm avè l konsa. Ou konnen, sa pa yon pwoblèm cheri, ou kapab. Tande, pa bagay dwòl nou pral pale de. Ban mwen pitit, tifi sa twò jouda pou mwen. Jouda fini wi. Pitit, kounye a pale m de ou, sa k gen menm? Mwen pale de mwen sa paske m la pase mizè. E, ban m nouvèl mennaj ou an. Sa k regle kounye a? Nou la. Se zen pitit, e si w vin pran m poze. Pa pou mwen. Pa poze. Pa touye m non. Ou konnen, ou konn kè m san bab pye m pote pou ou. M pap touye w. Ban m di w. Pitit, ban m pitit. Pale E si w vin pran m ap ba w zen. Ah, ou konn depi lontan m renmen zen Magali m ye pitit. Ban m di w non, m konn sa. Yo bich m ap pale w pitit. E lè m di w zen an, e pwoblèm l ap ban mwen wi. Jodi a. Bagay ou ka pale de. Sara! Sara di wi. Antre nan chanm ou. Kay sa e pa pou papa m li ye ankò? Wi, e pou papa w li ye cheri. E pou papa w li ye wi, Sara di. Yon ti eskiz tou piti. Ann pale non, li deja tripotay deja. Gad figi tifi a. N ap aranje lang nou. Eskize wi. Dakò, aranje bouch nou. Ban m di w pitit. Ti frè m nan pitit, ti frè m nan pa janm vle al lekòl non, depi maten l nan lari, m pa konn kote l ye, epi sa li m ap fè bouch mwen long, ò bouch pa janm pase wè m. Talè ban m di w kòman fè li pa al lekòl la, bon gen lekòl li pa al lekòl. Li pa vle al lekòl pitit, li pa vle al lekòl. Jan peyi sa ye la. Wi epi Olbichou a pitit pa janm, pa janm sa fè 3 jou. Kòman? Olbichou sou non? Olbichou, mennaj mwen an. Bagay sa fè m fè m mal mwen menm, m pa ka sipòte tankou lè w ap di m Olbichou, Olbichou. Valè mizè ti bway sa fè w pase, epi nou toujou nan stil ret nan Olbichou sa toujou. Wi pitit. Cheri, Olbichou ap banm pwoblèm. Èske ou pa ka kite l? Ou marye ansanm avè l? M pa marye avè l men ou konnen mennaj mwen. Men ou pale ansanm avè l, ou pale ansanm avè l, kot lòt ti bway ki te renmen w lan? Ki ti bway sa pitit? E Olbichou m renmen. E li m renmen. E li m renmen. Bagay sa fè tèt mwen fè m mal. M pa ka tande Olbichou, Olbichou. Sè Ruth, ou konnen gon moun k ap tann nou anba, pitit. Kote n gen pou n ale an? Ah m pa anvi sòti non cheri, m ap mete w deyò paske depi avwè m pa wè Olbichou si l vini la. Hey! Men sa k te rete a. Enben Olbichou pran tèt ou. E men cheri, Olbichou sa pran tèt ou. Ou renmen, fò ta renmen l vre. M renmen l anpil. Fò ta renmen l vre. Antoulèka, m p ap ka rete non. Kòm e Olbichou m renmen, ret a Olbichou m renmen met kò m deyò cheri. Paske depi yon moun k ap pwoche de relasyon m avè l. M vin la m wè w pa ret sou mwen, sa m gen ansanm avè w? Ah e pa konsa w te konn ye non. Lè m vin la w te konn toujou plis ret sou mwen bay sa yo m wè w yon ti jan ekate. Ou pa tande w ap achte figi Sara di a. Pa jis non. E zanmi m ye ou pou wè sa m di w lan, m oblije apresye l. Ann ale, ti granmoun sa mwen menm. Cheri e ti tou tande, pa okipe l ou konnen depi moun sa yo demwazèl li moun nan e konsa yo ye. Ann ale tande avèk Sara la. Oh Jezi. Ey, m ap vini. Ou wè kote m yo chita, la pou chita. Tande sa m di w lan? La pou rete pou chita. Sara m ap pale avè w wi, la pou rete. M ap vini kounya. Tande sa m di w lan? M konnen w. W al w al makiye, li gen lafòs. Lè m ale, genlè ka sèl sa m gen pa di w mwen. Afè w bouch ou sa si w pale ansanm avè l, ou wè l pa vle tande, toujou se rete w ap di sa se ou k ap fè l pa ka pale w pa di l. Wi ou renmen l men yon lè l ap renmen w tou wi. Hey janm wè tifi sa ap pale la e Albichou l bezwen pran nan men sèm nan la wi sa poum di Albichou map di Albichou sa kanmenm. Paske. kè m ap sote paske m pa vle pou l toujou vin lakay lan epi pou l jwenn mwen nan lari. Dakò. Dakò, m ap di w non, sè. Ebyen ale non sista. M ap ale. W a rele m. Pa gen pwoblèm, yon sèl bagay ou konnen, m toujou la pou ou. Lè ou la fason, pa bliye se menm mwen menm ou pou m ap esplike kòman moman yo di pou ou. Mwen konnen cheri, m konnen bebe, m pa di Men m pa ta renmen mal pou ou. Cheri, mal pa pou rive m, ok, m ap aranje sa, e mennaj mwen deja, e deja m renmen l. Ebyen ok, dakò cheri, dakò. Wi, ou mèt ale cheri. Dakò bebe, bye. Oh Jezi, mesye oh. Kounya la menm, tifi sa, genlè, ban m gade l pou l ale. Li genlè pa byen nan tèt li non. Kounya la, l ap ban m konsèy pou m kite mari m nan. Wi cheri negatif, menm si l ap ban m pwoblèm men m toujou renmen ti bout nèg mwen. M p ap kapab baby, pa wè w ap pase. M sonje gen ti gason lè m te lekòl la ki te rele Òbichou ki te konn pale ansanm avè m. Ou kwè e pa li menm? Si e li menm nou deja pèdi l paske m pa ka kite l pale. M pa ka kite l pale si e li menm. Jan m te renmen ti gason sa. Deja pa la pou cheri, m pa ka kite l pale. Antouka, ban m. Yo, sak gen la brother? Ah, nèg pa tande nèg menm non men, sak pase? Ah, nèg poze men. Jan m di w la ye men. Ah. Monchè, sa w konnen gen brother pa? M di w, kababa m soti, m sot dèyè ba yo men. Sa w konnen gen? Ti mesye GPS 4 gon pwojè brother. A di men m ta anvi antre nan pwojè a men. Monchè son bèl bagay men. Se yon seri yo gen pou yo lage la brother pa m. M di w bèl bagay. Lè m gad pwojè seri a men m wè sa pral mache men. Kidonk m te bat m ap bat monte nan pwojè a brother. Wi men. GPS 4 men. Gresye li ye papa. Bon m di nèg sa fè bagay pozitif wi men. Mesye dam sa yo. Oh oh! Al branche sou YouTube la w wè bagay brother. Bagay serye. Tout bèl bagay yo lage men. Bagay yo gen fon, bagay chita. Yo, men banm di w brother pam. Yo, m kontan tande w wi men. Ah, n ap pale brother. Yeah, pa gen pwoblèm non men. Yeah, yon lòt fwa men. Mèsi pou apèl la brother. Yes. Bon fou rive anba bò lanmè men, petèt m a jwenn yon de twa grenn ledi bay. Fou rive bò lanmè, paske lè bò lanmè fò m ka jwenn yon kèk grenn ledi men pou m dripi lan men. Shit, m pa dripi lan ba. Oh, Jules, sa pase frè? M pa gen ou menm non men. Ah, m pa gen tan non men. Oh, bò lanmè m pral la men, m pral dripi lan men. Ou pa m chanje, tann dat m ba w la, kote a. Bò lanmè la. Bò lanmè m pral la frè. Ya, se tout ak mesye. Ou pa menm pa ka bò lanmè, se menm ou konnen menm. Nèg pou kò yo menm. Oh, men sa w fè. Ah non, fò ti pale monchè la, monchè. Nou pa wè lontan menm, m ap oblije, m ap oblije. Dat nou pa wè menm, fò nou pale menm. Fò ti bagay la menm. Sa k pase menm menm? Kolòn. Ou marye? Ah, m poko marye a non, men m toujou selibatè a, wi men. Men sa w fè nan vi a menm? Ah, monchè, m ap moute moun, kwense moun, met moun anpile moun sou moun. Chaje papa. Ou pa nan bagay kwense moun sa pou atansyon menm. Fò konnen gen kouzin avèk matant deyò a tou, ou konprann? Ou ka kwense yo tou. Yo, pa gen bagay sa tande papa. Ou wè lè m t al lekòl, lè m t ap fè dezyèm ane, m te gon madanm ki te di m konsa, la famille se compose de père, mère et des enfants. Chaje, men fò, kouzin nan vini. Fò pridan, tout sa. Non, men wi. Frape. Frape, monchè. Genlè pa jwe non menm. Ah wè, kèl mòd de vi sa? Poutan mwen menm, poutan mwen papa, mwen menm seliba papa. M pa gen moun nan vi m non menm. Oh, kot madanm ou menm? Ah, sa kite m lontan menm. Oh, Lord! Sa kite m lontan. Ami men pitou men, pou lanmè m te pral la, sa w fè menm? Nou pral pou lanmè, n al tchoupe lanmè. Ah, monchè. Sa regle menm. Ah. Jan m di w la menm. Nèg poze, nèg poze frè. Sa te kite m lontan, m poze m pou kò m. Wi men, sa w te gen a ranjè menm? Pa gen anyen a ranjè brother. Ou konnen, move konsèy, ou konprann? Move zanmi k ap frape menm. Oh, bay ke nou move zanmi an menm, ah. Yo menm, fè tout sa w konnen a ranjè, fè tout vi nèt. Rive yon maten, vi l ale. Move konsèy. Wè, zanmi l ap fè yo tou la ka pa kite, move, move zanmi. Zanmi pa gen bon wout. Ey! Se lanmè, plezi, maten, midi e swa. Zo pa sa fanm sa menm. Se lavi an sa menm. Zo pa sa. Se lavi an sa papa. Kèt. Pa sa pou m fè nan peyi sa non. tout sa m fè tounen kont mwen. Gad de bèl ti gason. Èske m gen chans m k ap vini? M ap tou bon sou yo. Jan m di w la brother, tèt chaje man. Sa w ap fè la menm? Ah, m bay vag a tout bagay man. Bay vag a tout bagay. Ou pa ka lage ba yo konsa monchè. Ou pa t ap di. Ah monchè, bon menm. Bèl bebe m ba l cheri. Bèl bebe m ba l. Bon lè mèt gen yon pwoblèm la menm. Yo, yo, talè, banm di bagay, eskize mwen. Bon, lè demwazèl la pa menm di bonswa menm, di bonjou menm. Non men m pa rele l pou mwen, e pou ou, e ou menm ki gen pwoblèm fanm mwen. Ah, kisa w lage ba yo menm? Mwen menm m pa gen pwoblèm mwen. Mwen mwen lè di a pou ba met may sou li. Qu'est-ce qu'il dit? An ke vle di m ap pase nan wout mwen, nou rele m epi pou nou manke m dega? Ah bebe. Eskize m cheri, mo sa deranje eskize m. Dega n ap pran la, ki moun manke moun dega? Oh, ou pa ka trete m ledi men. Oh, se, bon bagay ou pa wè. Misye kapab wè l enterese l rele w pou yon bagay men pa gon pwoblèm. Sa w renmen? Non, non. Ou pa enterese? Tande ban m di nou, pou sa n kanpe nan wout la, eh, m sorry pou nou. Trafik ap pase la pou n si l ap manke l dega. Nou wè m sanble a moun k ap mache chache gason? Tèt chaje. Non baby. E pa sa n ap fè nou nou wè nou et mi. Kòman bebe a? Kilè m te bebe w? Ou konnen mesye m just ap pase an jeneral. Kounye a w ap trete m bebe. Kòm kilè m te bebe w? Yo men pale avè l, pale avè l men. Kilè pa Gen tout tip de bebe cheri. Tout tip de bebe. Lè yo ka pou di bebe, sa te bebe a. Yo, imajine w men, yon biblo tankou swa yon wòl rele w, paske l renmen w. Toujou konsa. Sa dwe toujou konsa. Epi lè w fini jan m ap gade nou la, nou wè m gon goud nan bouda pòch nou. Yo, ou sa m di m pa konn, konnen m pa konnen konsa. M gen 10 mil ameriken sou kabann nan m bliye la wi men. Oh, 10 mil dola ameriken ou di men. 10 mil dola ameriken sou kabann nan m bliye, m bliye. Deja pou m ba yo pa bon pou mwen, m pa ka kite kou sa pase non, m oblije retounen fò m jwe yon may sou yo. Ou menm ki gen tout kòb sa ou pa janm ban m wi men. Ki mòd de vi sa monchè? Ah monchè. Ou byen kontan ou kwaze avè w kounya menm. Oh monchè ou pa janm di sa de. E pa fòt mwen, m pa janm wè w menm. Oh. Mesye eskize sa m gen la, nou talè n ap pale byen pwòp epi kounya Oh oh ale. N ap fè diskisyon. Adeli, sa k pase menm? Sa w gen? Non e pa anyen non, se jis tankou lè m t ap pale talè an, nou pa tankou prezante nou, dakò? E pa pou anyen non. Ok m ap tande w wi. Lajan fè chen danse. E pa sa, Poze, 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 m ap tande w, m ap tande w. Kote chen ka danse pou lajan. Pa gen pwoblèm cheri, pale, m ap tande w. M pa renmen fason w ap pale a. M ap tande w, m ap tande w, m ap tande w. Zanmi. Eskize m, kanmenm. An palan, mwen se Besti. Kòm m wè nou pa t mande m sa epi nou pa t twò prezante nou. Jan n t ap pale ansanm epi nou pa t fè m plezi ditou. Kounye a, sa k fè w plezi la menm? Non, e pa anyen non, jis nan sa p ap deranje si w ta ban m nimewo w, silteplè. Li pa yon pwoblèm non, men pou ki rezon sa ou ban m nimewo w? Non, se pa anyen, se jis tankou yon bagay m bezwen di w. Ou ki t ap bliye w la baby? Jan w t ap fè talè la. M pa t fè sanblan, ou konnen, ou wè nou te mal prezante nou. M konn sa l gen, pa gen pwoblèm, m konn sa l gen. Nou pa gen pwoblèm non, m ap ba w nimewo a epi. Mwen m pa bezwen nimewo. Wa rele nou. An ou ba li l men, m pa t bezwen nimewo moun sa monchè, moun ap pèste sou nou. Sa gen la? An monchè moun, ki mòd de vi sa menm? Oh. Ah, sa pa anyen, bon m di w. Pandan se tan sa, nou pa konn fè vini tankou bay sa yo pwogram. Alèz. Dakò, m gen lòt zanmi, si tout fwa n ap fè pwogram, m ap envite. Sa p ap deranje nou? Ou gen lòt zanmi? Lòt menm jan avè w? Bon, m pa konnen, chak moun gen talan pa yo. Sa pa yon pwoblèm, vin avè yo, men mwen trè rèd menm. Ah, bon sa w genyen? E sa tout. Ah, w pa bezwen kraze kò w bay sa yo. Pa gen pwoblèm. Men dakò, m ap rele w, dakò. Pa gen pwoblèm. M ap rele w. Vin avè yo, paske mwen trè rèd wi. Pa gen pwoblèm. Fè efò. Yes. Yo, Yo vit, m pa fache tout bon vre non vit. Sa w te genyen menm, ou pa fache? Mwen m ap mete monchè, bon fanm nan ka pèste sou nou mwen. Bon mwen m toujou m ta mete ache depi fanm nan. Ou pa gen kontwòl monchè. Mwen m ap jere. Mwen te redi avè w menm. Yo, men nan pa, epi ou gen tout kòm sa ou pa t janm di m sa menm. M pa t janm konn wè w tou brother. Ah, bon, mwen bon la, men ankò, mwen twòl lakay ou konn. Nou prale men, nou gen nou brother. Oh, nan twòl lakay ou, oh, Wi. Pitit o, se mwen pou ta di w wi. M alèz avè l byen pwòp. Nou ap manje ansanm, bagay sa yo. Li pran mennaj mwen. O! Kisa l pran pran la tou? O, ebyen, e sa li ap mache fè? Pitit, mwen pou ta di w. Ou wè, Se wè m poko wè l non. Li ap jwenn avè m. Paske cheri, ou wè, nèg sa, m pap ka pèdi l pou li. Ou wè, m tèlman renmen l, wouch. Li ban m love. Mwen menm, ou wè, wè l wè m li pou li, li poko konnen. Ah wi. Wi pitit. Ey poko. Men fi an wi. Ay pitit besti. Oh cheri m pral pou li. Ah mwen menm wi. Ah gade istwa. Sa e pa Michaela men zen. Ey Michaela ladan la poukisa ou frape m nan? Sa w konn vann? Kisa mwen pako menm wi. Ou pa wont? Poukisa pou m wont la? Zanmi m ou ye. Zanmi m ou ye. Zanmi m ou ye. Ou pran pwòp nèg mwen. Zanmi w? Wi, zanmi m ou ye. M pran nèg ou? Wi. Ou te gon nèg? Zanmi m ou ye, ou pran pwòp nèg mwen. E pa sa m di w, èske ou te gon nèg? Wi. Ou te gon nèg epi jan m te wè l la? Bon, byen cheri. Yo te di m konsa e sa ou ap mache fè wi. Tande? E sa m fè menm paske ou pa ka jere l. Ay, gen twò rèd, ou pa menm dous menm. Ou pa menm dous menm. Wi. Ou pa konn konbyen kòb ou vann? Non. Konbyen kòb ou ka di m? 15 dola. 15 dola sèlman? 15 dola. Sèlman? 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 Bon, ou pa santi w wont? Poukisa wi? Kounya pou mwen m di w ap kriye pou nèg la? Wi. Sa se. Li pa bezwen ankò cheri paske l di w pa dous. Sa se nèg m ta pral marye an. Marye? Wi. Avèk kounya e lòt M nan w ap. Ki lòt M? Mawon. Sa menm vle di, ou wè? Mawon, se ou menm ki ap mawon. Se vre. Wi. Mwen m di w sa. Kòman sa? Kòman? Ou santi l gen mawon pou mwen? Wi. Kounya m gen travay. Lè l te nan mwen, w pa t ka jere. Pou w pa ka vin kriye pou li. Paske se nèg moun ou ap mache pran se vèmin. Ah, ou poko janm konn bon zen cheri. E vre? E kounya n gen pou n kriye. Kenbe. Ah! Kounya e mennaj zanmi w. Zanmi m nan. M ap mache sou ou. Zanmi m nan. Gade w. Ou poko kriye, nou fèk kare kòmanse kriye. Ok ti vèmin. E sa ou ap mache fè? Y ap pran w tande. Y ap pran w. Oh zanmi m nan. E bon pou li. Mwen te pale l wi e mwen t pa bon. Li oh! Mezanmi oh pou jan nou te fè l konfyans. Depi maten nou la mesye. Nou pa janm vire lakay mesye. Menm talè m sot lakay mwen papa m pa konn moun non. Misye pa janm al lakay li non menm. Nèg la monchè. Ti sèvi sa pa bon menm non dodo. Ti sèvi sa pa bon non. Sak fè l pa bon monchè? Bon m di w ti sò la ti sèvi sa pa bon. Tande nan kisa w gentan al antre? Gentan al antre nan. Ti sò la pa bon. Wi. Bon m di ti sèvi sa pa bon menm. Li pa bon menm non. Kite yon lòt moun di sa tande non. Pa pale de sa ankò tande non. Men, ou di ti sè nèg la pa ou pa pran ti sè l la deja w di l pa bon. Bon m di w ti sè misye a pa bon. Li pa e bon l pa bon menm. Ti sè misye a pa bon. An palan de sa frè m. Ti sò la tèlman dous frè m. E mwen k pou di w tande. Oh! Yo! Ay mò goumen menn. An pou nèg la rete nan figi w konsa menm di ti sò la pa bon menn. Ou pa fonse sou nèg la monchè ou raz menn. Oh sa pa mwen rad pa mwen rad. Yo e pa sou nou pou nève non papa. Yo gen de bagay pou pa fè tande frè. Gen de bagay pou pa fè. Gen de bagay pou pa fè. Sak pase m di w. Non gen de bagay pou pa fè. Ebyen gen de bagay ou pa di m tou menn. Oh non. Se timoun nan lari a k ap chèche lavi. Gade se Fò nèg gen fanm nan men yo la paske m twouve lè a cho men. Sa pa James li? Hey, nèg sa toujou mesye nan lari ap goumen mesye. Oh! Sa toujou ap goumen. James li menm kite lakay li depi maten. Fonse sou nèg la non men. Men fò misye poze. Yo, fonse sou nèg la men. Oh, e pa fonse. Eh, sa vin nan lari a James li. Sa nou gen? Pase misye la menm. Yo, men bagay la menm. Kisa, kisa, sa nou gen nan lari a? Nou pa ka, e pa twa m toujou wè nou ansanm, e pa twa frè nou ye, mesye m toujou wè nou ansanm. Fò nou pa. Men bagay la menm. Misye menm, men bwa pou. Misye di ti sè nèg la pa bon. Misye di ti sè nèg la pa bon, misye menm. L ale o li di ti sè l la dous, misye fache. Mwen misye ap mache avè m, m konnen de bwa ap mache avè m. Talè, youn di lòt, youn di lòt yon bagay, pa vre? Mwen fouse sou nèg la menm, wi. Mesye, Nou se 3 frè, nou youn pral kore lòt la pou nou byen degaje nou. Pa gen a misye non men, misye menm m pap kore misye. Misye pa ka vin di ti nèg ti. Nou youn, nou youn kore lòt, fè vit. Mwen pap kore misye. Misye pa ka vin ti nèg non. Ti fon. Swa w asepte m kale w osinon kore m. Ou Ou wè sa k rive menm. Ou wè si te Bagay akolad mesye, nou tou de twa. Si te kite goumen nèg la, ou pa t ap nan tout bagay sa. E ou menm James, se kot sè w la? Pase lakay ou m pral la. Li lakay la. Ebyen sa n ap fè, nou prale. Mesye m kite nou. E mesye evite diskisyon e frè nou ye tande. Pa yon cho nou. Ou pa ka di m konsa. Oh, mezanmi, pandan yo tèmine, ou pa santi yo tèmine twò bonè? Oh, sa nou poukisa nou te oblije vini? Oh, ah. Mwen m pa fini ankò. Kòm m te gentan ale, m ap retounen. M oblije, an pitit. Oh, figi w blanch pitit. Lè mache a glòs a poud ou p ap pase? Ban m pase pou ou pitit. M te tou mache ak tout bagay sè m. Paske w konnen ti mesye m yo rete tou blanch. Ban m pase pou ou. Fè konsa. Tout bagay nòmal kounye a wi. Hey pitit, ban m nouvèl sè w la, l pa fè pès avè w? Si l pa fè pès li menm, se tifi sa pès. Ah, tèt chaje. Kounye a w pa bezwen di m, li pa rele nan tèt ou? Si l pa rele, sa w ap di konsa w menm? Hey, lè konsa, lè w al rele nan tèt ou, rele nan tèt li tou wi, pa gen bagay konsa menm non. Pa rele pitit, avan, avan mwen l ap rele nan tèt mwen, m mande l si kay la e pa pou papa m li ye wi. M dakò avè w pitit, ann ale tande, n a fin pran rès pa w yo nan. Mwen, dat sa mwen kanpe la frape m pa janm jwenn li, hee fi sa pa janm chita la non, wouch men li, m menm pliye telefòn nan, wouch sa mwen ta fè la, e vre wi, m bezwen li poum pou m ta bal fè sa lipistik nan pou fè li abòne la. Pitit bagay yo anpil. Si yo anpil pitit. Si sè m nan wè m avè w la, l ap di se ou k ap gate m. Kòman pou l di se mwen k ap gate w la? Ou panse sa l ap di a sa pral fè nou pa zanmi? Hein? Èske w panse sa l pral di a pral fè nou pa zanmi? Hein? N ap toujou ret zanmi. Sa pa ka fè nou gate zanmi. Sèlman nou prèske rive lakay la wi menm. Sa n ap fè? Bon, w al pran ti chita la, epi w N ap retire valiz mwen wi. Kounya la, si l kwaze nou la, ou panse l pa pral di yon bagay ki mal paske l wè mwen menm avè l chita la? Lage men m. Lage men m. Mezanmi o, kisa m dwe fè la? M pa wè ni li menm, ni Saradji. Yo pati! Yo pati, e pati sèlman yo la pou yo fè. Mezanmi o. Bon, mwen ale pi wo a pou mwen gad si m pa ta jwenn li. Mwen pè a fè yon ti bagay raz, mande m sa l ta anvi fè la. Mwen menm m konnen bagay k ap fini dè zòrèy 1 è di maten. Ah wi pitit. Ah mwen menm tou pitit sa raz. Li raz. M ta swete pou pè a fè yon lòt pwogram ki pi efikas. Paske m pa t renmen sa. Oh Saradji, pa di m se la ou vini non. Poko, sa w ap fè la? M ale lakay ou a m pa jwenn ni ou menm ni li. Sa w ap fè la? Di m byen. Ou wè chita, bien sûr que oui nou chita. Et alors, ça te fiche? E paske m pa wè ak ki moun Saradji chita la wi. Ey, pa fè m bagay sa tande Michaela, pa fè m bagay konsa ankò. Oh, ou vin frekan wi kounya. Ah ok, depi se lè avè ti fi sa wap mache a, fòk fòk ou ta frekan anpil. Et alors, ou pa wè ak kiyès li chita la? M pa wè non. Enbyen, wap vin pale anpil, ou pa wè ak kiyès li chita? Saradji, Konsa w te ye la? An! W ap fè l gato kounye a pa vre? W ap fè l gato? Saradji, ann kite pale, ann leve kite l kote l la. Hey! Desann non pitit, desann. Mezanmi, Saradji, konsa w te ye la? òganize nou nan kay la menm? Bagay anfòm. Talè, e sè w la menm? Sa k pase? Èske li pa mal fonksyone avè nou nan kay la, tankou jan l pale avè nou, bagay sa yo? Non. Men e frè m ou ye, bon m di w bagay, èske ou pa remake gen lòt moun ki vin nan kay la, bagay antre lòt nèg, lè m di w lòt moun, tankou lòt mennaj li? Ah! Bagay sa, li mande lajan. Ah, e pa frè m ou ye, èske ou konnen m ka kite w blanch? Mwen t pale mwen m ap jere w men. Ah, fò deja yon ane, m mete sou papa. Men ou pa di m anyen menm, èske pa tankou, èske l pa mal fonksyone avèk sa nan kay la? Se kòman l fonksyone? Non, yo fè pòz limena yo. Se limena yo ye. Ou konnen de limena nan kay papa, ou pa janm konn. Y ap pale sa y ap di, men lè fini, ou konnen timoun yo. Kòm nou pa rive, nou bay sa vag, tande papa. Pa tounen n ap pale. Kiyès moun sa k ap rele m la? Bay mwen nimewo a. Alo? Oh sista, bon se pa ou menm wi mwen. Ey, di m se menm, dat n ap frape la, kote Rit menm? Genlè pa la. Rit genlè pa janm chita lakay li, di m se sa k fè talè m ap poze w kesyon ou pa janm vle ka reponn mwen menm. Al fè limena. Dat nou kanpe la menm. Ah, l al fè limena vre men, papa e mennaj mwen ye menm. Ann fon ti chita menm, paske nou pa wè li ka al lakay la konsa non. Ou pa janm rele m, ou pa janm rele m non, ou pa janm pase jere m tou, ou lage m. Ki zen w gen pou ban mwen la? Men jan m wè w rele m avèk yon entansyon sa la, sa w gen pou di m? Sa w di a? De kiyès w ap pale la? Men jan w ap pale a w fè m etone, w ap di fi? Kiyès ki fi an? Saradji? Oh non, kèlkeswa li pès se vre men m pa vle moun rele l konsa. Kòman fi an? Sa l fè w? Saradji joure w? Kòman l joure w la? Franchman m pa ka konprann sa w ap di m nan la. L joure w? E kwè Saradji e lekòl li ye? Pou mwen m te nan lari la, m panse lè m rive m ap jwenn li lakay li. Ou te vin kote m? M te al achte yon bagay baby, m te rive deyò a m t al dèyè yon bagay. Non, men kòman l joure w la? M poko konprann non. Men wi pitit, si m pa ta chanje rad sa la, sa fi yo rele pou Rit la, li ta pral joure wi. Hey, pa okipe l pitit menm si l t ap joure, l ap fè tankou nou pa konn anyen. Ki demwazèl sa? M pa konnen Saradji gen zanmi non. Ki kesyon de meyou w ap di m la? Fòk Non fòk m konn moun sa wi mwen menm. An e li menm k ap pouri Saradji. Pitit o, e de mizè non Saradji p ap fè m pase lakay lan. Oh, men sa irite men. E pa la telefòn nan zòrèy li. James se papa. Genlè gen kèk bagay ou pa vle di m tou wi men. Sa m ka di? Si la telefòn nan zòrèy li, se ke yon moun l ap pale papa. Ah. Ou kache men, ou kache m. Jan m ap jere w men ou pa renmen m vre non papa. M ap jere w konsa men ou pa janm vle di m bagay yo men. Ah, pale papa. Pase mwen salye madanm mwen papa. Epi pitit, bon m di w, m wè Olbich ou la wi. N ap fin pale, tande, bon m di w, n ap pran yon randevou oubyen w ap vin lakay mwen, sa w chwazi? Epi oke cheri, n ap pale paske m wè Olbich ou gentan kanpe la. M ale tande, n ap fin pale. Si w gade la. Nan al achte yon bagay pou timoun yo. Mwen pa jwenn lòt bò wap pale nan telefòn. Mezanmi m baby ki te rele m ou pap antre? Ann fon ti pale cheri. Ou te manke m wi. Ou te manke m tou. Ou konnen san ou menm cheri m pa santi m byen. Apa dat ti gason sa, e pa dat non baby depi maten l sòti. Depi maten. M ansanm avè l depi lè nou vin la n ap frape m ansanm avè l. M ba l ou. Kote w te ye? Ki lòt bò sa? Ki lòt bò w ap pale m? De ki lòt bò w ap pale m? Ni ou menm ni Sarah di sòti pou n fè m fou. Depi maten. Gad kounya gade etò, gade, gade. Oh men m bliye e Micaela nou te wè a. Micaela bèl pawòl wi. Epi Micaela konnen wi. Konnen tou. Li tou konnen. Men kounya ou konnen m pap ka rive lakay ou a non. M ap oblije mete w la, epi tou mwen m prale. Wi, m te gen yon bagay pou m te di w, bon m ba w yon zen. Ou konn sa k fè Micaela pa vle wè m nan? Paske m renmen ansanm avèk frè l la. An, e kounya m konprann. Wi pitit, li konnen m renmen ansanm avèk frè l la, l ap fè jalouzi, li pa vle frè l la pou mwen. Pwoblèm yo anpil wi. Ou wè tout zanmi sè m nan yo la, m pa vle wè yo. Men pitit, kòman yon pakèt yo pès, yo toujou ap pran pòz yo, yo di ou pa ka gen zanmi, ou pa ka sesi. Pa okipe yo pou dayè nou zanmi, m pa wè pou ki rezon pou n al kay. Sa k rele Mikaela a menm, m pa vle wè sa. Aprè Mikaela, bon, li pa gen lòt zanmi? Pitit, m bliye. Ban m zen. Gen youn ki rele Besti sa, m wè l bezwen pran wòl Bichou nan men sè m nan. M pa kapab. Kounya la menm, sè w la pa konnen? Li pa konnen non. Oh oh! Fò l, fò l, fò l, fò l jere koze l ansanm avèk tip de zanmi sa yo m wè l gen la wi. Besti sa pa bon menm li menm. Li pa bon menm. Wa bezwen ban mwen. Kounya lè l vin lòt bò a. Kounya l pwopòz ti sen, pwopòz pale ansanm avè w an tèm de bon zanmi. Tèt chaje. Mwen yon lè l vin lakay la. Li vin lakay la, l ap vin pran pòz o ti bèti inosan l bagay. M pa okipe l, e twaze m ap twaze l sèlman. Ou fini pitit. Pitit fò m kite w ale, fò w antre, ou konnen menm si pwogram nan te vrèman bon, li pa t menm konn si w t ap fè tout tan sa yo deyò. M pa vle pou l pale anpil, enben pitit nou prale sa w wè. N ap ale tande kòkòt. Ok, bye. Dakò. Gade figi ti gason an. Dat ou pati? Dat ou depi maten ou pati wi. Depi maten ou wè m banm manje. Konn sa ou te di m? Epi ou te di m konsa w ap travay. Ou nan mason kounya mwen m t ap fè kantin pot pou ou. Baby! Ah! Baby eskize men timoun sa si tèlman pès. Ou menm menm ou pa janm vini ou konn papa m pa la w ta ede m jere kay la ou pa janm vini. Mwen k pou pran swen yo pou m mete yo nan kivèt pou yo benyen. Yo pou mete kote kote sa di? Sa w konnen gad figi ti gason an. Gade w pa wè? Anhan, men Elvis m pral di tout sa k te pase nan. Kòman w mare figi w sou mwen la? Kò di mwen figi w gen poud. Talè, bon m di w konn poukisa m vin kote w la? Ou wè Olbichou sa? Ou wè Olbichou? Ta malè w. Tande sa m di w lan pou malè w. Si w ta rakonte Olbichou tout sa k te pase nan kay la. Tande sa m di w lan epi fèmen bouch ou. Oh! Mwen fèmen bouch mwen. Ou pa bezwen enkyete. Bouch mwen gen krezi ladan l. M ta chon bagay pou ou wi. Ou pa p, m ap ba ou l men fò w pwomèt mwen ke ou p ap di Olbichou anyen. Ok, m pwomèt ou m p ap di Olbichou anyen. Kèlkeswa sa k ta pase, ou p ap di l anyen. Ok, ann ale. Ou wè jan l vin bèl? Wè, l vin bèl, wi. Genlè kè l te sou, e frè l te sou kè l. Li se tèlman renmen frè l tou, anfen. Chak jou l ap pale wi. Oh, li anvi wè w, li anvi wè w. Se pa fòt mwen cheri, ou pa wè m pa vin wè w. Ou te manke m wi. Jodi a fò w vin lakay ou. Sa pap gade nou menm. De moun sa yo pa janm alèz, ebyen goumen nou. Kòman yo pa alèz la? Yo pa alèz non, yo pa alèz. Sa di, James se frè m, fòk nou byen. Fòk nou pa fè sa wi. Bon sa li menm se ti granmoun sa pa menm chita, ah yo pa alèz non. Talè, e deyò a nou rete? Kouman nou tou kanpe deyò a? Nou pa t dwe vin kanpe nan lari a konsa. Oh, laisse-moi faire chérie, laisse-moi. Tout bagay te kòrèk. E pa pou di. Wi. Ok. Men, m te gen yon bagay m te vle di w depi oparavan, men nou potko, nou potko wè pou m te ka di w sa m t ap di la. Apwopo de Mikaela. So, Mikaela jwenn mwen ansanm avèk zanmi m nan. M te pale w de zanmi m nan? Wi. Li jwenn mwen ansanm avèk zanmi m nan, chita yon kote n ap pale. Ou konnen l vini, l vin fè pès ansanm avè m. èske ou te di Michaela ke w ansanm avè m? M raple m de yon bagay konsa. Ah, e sa k fè l ap plede fè pès ansanm avè m nan? Tifi sa ban m lavi enposib menm. Cheri, m pa vle w pale konsa. Fò w konnen e se li m gen kòm sè. Vrèman, m konnen se li menm ki gen kòm sè, m pa wè rezon misye ap fè tout fè sa ansanm avè m. Men, ou konnen, kounya m vin ba w plis tan, sa vle di m te konn jwe avè l lontan, ba l tan m, sa vin koz ou pran tout tan m kounya, e sa ki koz l ap fè mòd jalouzi sa. Men vrèman, li gen rezon pou fè jalouzi an, men m pa wè pou ki rezon. Yo, men, ki jan nou bagay la? Ou wè kay sa menm? Chè m ap travay men nan, se li m t ap fè a brother. Sa w ap vin viv la menm? Ah? Pi viv menm. Nèg reziye men, nou konnen men. Anpil batay pou fè sa brother. Oblije. So, kounya, w ap oblije, swa w chwazi Michaela oubyen w chwazi m. Bebe, ban m di w yon bagay. M pa ka di w m ap chwazi Michaela, ni m pa ka di w m ap chwazi w tou. Paske li deja san m, m ap toujou ka chwazi l wi, men fò w konnen tou, fò m ba l, fò m ba l love la tou. Sa w ka konsa? Ah monchè, achte vètman, achte tenis, tout bagay sa yo man. Ou son nèg ke fanm papa, ou pa kraze lari a nèt. Ah, ou konnen. Yo! Men fò w chanje men, fò w chanje men, bagay pa ka ret konsa non papa. M ap chanje, men moun ki pou chanje m nan, m poko wè l. Ah, w ap jwenn li kanmenm men. Ah, moun ki pou chanje m nan, m poko wè l non frè. Priye Bondye tout bagay ap vini men. Men, li gen yon fason oblije, w ap oblije pale ansanm avè l, pou l te ka pa fè pès ansanm avè m ankò. Ok, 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 ou pa bezwen fè sa fè diskisyon, m ap pale ansanm avè l pou l jere sa. Ok. Dakò cheri. Ale. Ale. Yo, m pat gen kòb baz. M tap pouse moun met moun. Ou vin met bagay nan men mwen. Ou nan moule map moule moun manje. Pitit, sa w regle menm? Ah, ou konnen nou la, n ap gade, sa w regle menm? Ah, mwen m te kèk jou depi m pa wè w. M la, m anba pay. Oh. Sa kòm aktivite w yo ye. Jan m wè w bwode la, pitit, w ap di la. Ki pa sa pitit? Lavi a, ou konnen. Oh, mwen menm pitit, m pa ka di w kijan m ye la. Jan w wè m kanpe la, m plen pwoblèm, chaje a pwoblèm. Jan m wè w ye la, ou byen kanpe, ou byen bèl lan la, epi ou gen pwoblèm. Oh, pitit, pitit, ki pa sa? Konnen w pa konn kisa m ap pase. Ebyen madanm, si w pa di m, m p ap konnen. Sa k regle menm, fò w di m. Ou konnen, mesye m te di w m t ansanm avè l la, mesye an k ap ban m pwoblèm konsa pitit. M chita, li gen pwoblèm pou sa. M mete pantalon, li gen pwoblèm pou sa. Kenpòt ti bout wòb m mete la, o ale tire l, m gen pwoblèm pou li gen pwoblèm pitit. Sa l vle m fè la? Ebyen madanm, si e sè legliz li vle w fè, fè sè legliz, mwen menm m ap toujou deyò a. W ap toujou deyò a? Sa k fè sa? Mwen menm mennaj mwen pa ka enpeche m met pantalon, fò m met pantalon sou mwen. Men mwen Senyè, grangou pou prezans ou, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt Jezi ap rele w! Jezi fè apèl avè w! Ou menm jèn fi, jèn gason, Bondye ap fè apèl avè w maten an. Wi, li gon de pwojè pou ou. Li fòme yon pwojè pou ou. Li pa rele w pou l mete w chita. Se sa k fè nan Jeremi 29 vèsè 11, li di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, les projets de paix, non de malheur, afin que je vous donne une avenir d'espérance. Bondye ap rele w maten an. Bondye fè apèl avè w. Bondye bezwen w. Li di nan travay li gen anpil travay men manke ouvriye. Bondye fè apèl avè w. Bondye bezwen w. Bondye ap rele w. Bonswa. Bonswa. M pa panse m twò deranje nou non. Non, ou pa deranje nou. Ok, avan tou, m salye nou. Se yon mesaj ke m pote pou nou medam. Nou konnen Bondye renmen nou. Kiyès ki Bondye a? Bondye a se gran kreyatè ki kreye lemond avèk tout sa k ladan l. Se li menm ki kreye mwen menm ansanm avèk nou ki la. Ah, kiyès ki Bondye a? Antouka, Sandra, kòm ou te bezwen konvèti, m ale tande. Sè m, ou sa pa rete koute la parole de Dieu. M pa ka tande bagay sa yo. Ma sè, Bondye renmen w, Bondye fè apèl avè w, pou sa w oblije ap kouri kite pawòl la? Sandra m ale. W ale vre? W ale vre sè m? W ale? M espere Bondye ap rale w vini tande. Zen va touche kè w. Kisa w di sè m? Bondye fè apèl avè w. Li di sa nan Jeremi 29, vèsè 11. Li di, Car je connais les projets que j'ai formés. O Jezi, mwen sa m dwe fè nan lavi sa. Bagay yo tèlman di pou mwen, 1000 fen. Bagay sa. Gen yon pwojè ke l fè pou ou. Bondye rele w, li pa rele w sèlman pou l mete w chita. Men l rele w se paske l gen travay pou l ba w fè. E sa fè nan pawòl li di konsa, gen anpil travay, men manke ouvriye. Manke ouvriye pou travay. Se sa fè nan Matye 11 vèsè 28 li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Bondye vle ba w repo, li vle ba w lapè. Sè m, èske w asepte pran Kris? Pran l avèk tout kè w. Si w asepte pran l, e l di nan Pwovèb 20 vèsè 25, Malè avèk yon moun ki fè men l ap atake vye men k ap dèyè l. Moulen! Tèt chaje, yo men, fò w depanse tou non, ou konnen gen bagay serye pou regle men nan vi a men. A monchè, m fè tout bagay sa yo, men kolòn. Ya. M poko prè. Non, konnen, baz, non, pa di sa non, mwen menm m ap redi, m ap ede w, men fò w ka ede tèt ou tou, m ka konprann w ap moute moun met moun, men fò w jere tèt ou menn. M ap jere tèt mwen mesye, m ap jere tèt mwen. Pa bliye, gen move zanmi nan lari an. M te anvi aksepte Jezi vrèman, men jan m wè moun legliz yo ap fonksyone an, sa pa fè m plezi ditou. M vle si m antre anndan yon legliz, fòk Tout moun dwe sou lapriyè, paske m wè gon seri de jèn, lè w wè yo legliz lan, yo abiye nòmal, men lè lè yo deyò menm, ou pa konn ki jan de moun yo ye, ou pap janm ka idantifye. Mwen dakò a sa w di a, men youn nan bagay ou bezwen konnen, moun pa al legliz pou moun. E dayè w ale pou nanm ou, paske Bdye fè apèl a chak moun pèsonèl. Otomatikman w aksepte Kris ou pa bezwen gade sou moun, paske li di sa, e pwojè l fè pou w a se yon pwojè de pè li ye, men l pa rele okenn moun a okenn moun. Li rele w pèsonèl, otomatikman w aksepte Kris w ap wè ou transfòme. E kite m di w, moun ou wè k ap mache nenpòt kòman, ou mèt konnen li legliz tou, men l poko vrèman transfòme. Otomatikman l transfòme, w ap wè rad l ap mete yo, l ap konfòm, ni nan lari, ni anndan legliz. Donk m panse ke ou p ap regrèt. Oh tout nèg mwen pran yo pa vle ret avèm bon eh m genlè gon bagay nan mwen ki pa bon èske son bagay nan mwen m gen ki pa bon ki fè tout nèg mwen pran yo pa vle poste sou mwen bagay bon ti jènòm sa m renmen l li pa ret sou mwen bon sa m dwe fè non menm kanmèm vle ou pa menm ke l pa vle m ap pran l kanmèm. Bon fò jere tout sa. Mwen sa, m konprann sa tou. Men bay, a ti tan sa yo m ap pwofite yo la raz. Mwen wè yo kreyòl yo toujou kote fi a touche lò tou bat li. Mwen m te m jwenn yo pou lò m tou bat yo. Yo cho tou bat yo. M toujou di le salut est personnel. Pa vre ou ap viv ou pa ou nan legliz ou pa nan legliz pou moun. M gen 2 grenn kesyon m ap poze w. Sa va depan de repons ou ba l w ap gentan wè kisa m vle di. Premyèman, èske w manje pou moun? Non, m pa manje pou moun. Dezyèm kesyon m ta renmen poze w, èske ou dòmi pou moun? Non. Ebyen sèm, 2 kesyon sa m poze w la se jis pou m pwouve w ke le salut est personnel. Ou asepte Kris ou pa asepte Kris pou moun. Ok? Ou pa asepte Kris pou moun. Moun nan ka viv jan l vle. Men menm ou konnen w gen yon apèl, ou konnen w gen yon talan, ou gen yon konviksyon pou sèvi Bondye. M panse kounye a ou eseye konprann ke moun pa viv pou moun, moun pa asepte Kris pou moun. M panse kounye a w an mezi pou asepte Kris. Se yon mezi w ap met ajenou. Se yon mezi w ap pran yon pozisyon ki valab avèk ou menm, yon pozisyon ki, si se ajenou ou ka mete ou pa gen pwoblèm. Kounye a n ap priye pou ou. Senyè nan lè sa. Epi Ruth ap fè enteresant bagay li panse l ka jere gason. Depi kilè? A pawòl sòm. Podyab. E ri m ri pawòl sa. Se paske ou a pwoteje l. Menm jan li di nan 2 Wa 6 vèsè 2, sa ki avèk nou an ki avè l la Senyè Dye, li pi fò ke sa k avèk mechan yo Senyè Dye. Kote nou menm sa avèk mond sa Senyè Dye, m ap mande Senyè Dye pou pwoteje l, pou lave l, pou pirifye l Senyè Dye, pou lave l, pou pirifye l Senyè Dye, paske ou di sa Senyè Dye, ou gen kapasite Senyè Dye, tout sa ki te wouj tankou kramwazi Senyè Dye, pou fè l pi blan ke lanèj Senyè Dye. Kote l rejte lemond Senyè Dye, vin aksepte de ou Senyè Dye, pou l te vin sèvi w Senyè Dye. Oh oh, besti pitit. Oh! Sa gen la madanm? Kòman w ye pitit? Oh oh, sa regle menm. Sa fè lontan wi. Oh oh, ou menm la pitit, ou kenbe non. M gen zen pou ou pitit. Oh. Ou konnen depi lontan, se vre m renmen zen, men e pa nenpòt zen. Pa vin touye m la non. E kwa pandan m nan wout la a Sandra pitit. Kounya n ap mache, Sandra ap esplike m de afè mari l, se pa vle l met pantalon, pa vle l mete ti bout bagay. Menm nan, menm mache l pa vle l mache menm, se rete anndan kay, mete gwo rad sou li, l bezwen pou l konvèti. Pandan n nan wout lan, M jwenn de twa mesye dam nan wout la k ap preche levanjil. Sandra pa konvèti pitit. Bèw dekabès, men zen. Konvèti wi. Sandra konvèti. Men zen. Kounye a e ou menm? Mwen menm. E jan m di w la brother pa m, ou konprann? A di menm, ou konnen gen move zanmi nan lari a, lè m ba w kòb yo menm fòk ou jere sa. Konvèti. Pa okipe Sandra menn, an ki pa levanjil. Pa okipe kilè Sandra te bon. Ah, pa okipe Sandra menn. E sè legliz. Sè legliz. Pa okipe Sandra, Sandra sou kou menn. M ap swiv li pou m wè l ansanm avèk tout nèg li an. E pou l bat pou, paske l gentan konn ki jan de fanm mwen ye. Nèg li a l gen k ap fè stil. Pitit, an palan de sa, m gen zen pou ou menn. Chips. Ban m zen nan ou konnen depi e zen, ban m ranje valiz la pou m pa, pou n kale Ou konn tout sekrè m menn, ou konn se ou k konnen m. Wi madanm, ou mèt pale. Gen de ti gason konnen m t ap mache m rankontre menn. Chips. Epi pandan m ap pase, m ap fè stil sou yo. M deja nan pwoblèm mwen. Pa di m pitit, di m non. M deja nan pwoblèm mwen kounye a yo wè m ap pase ap vin rele m. M ap fè stil sou yo m ap pase. Di m non pa jwenn yo. Kounye a an pasan, oh, pandan m ap vire m tande youn pale de 10 000 dola. 10 000 dola men, yo 10 000. 10 000 dola. Pale a 10 000 dola vè. Kisa madanm? 10 000 dola? Konsa pitit. E m pa ka pa boule nan lajan sa. Hey! Bon. Ou pap souse nèg sa yo, fò met fanm nan fòm ou pou souse yo, e fò nèg la santi bon, fòl fre, fòl gen bagay nan pyel. Banm di w, depi l vire m tounen l gade m, ou wè m gen pwoblèm sa? Men cheri, fò met fanm, met grenn, lajan. Poze w banm pale ansanm avè w. Epi m tounen, ou konnen yo di lajan fè chen danse, men epoutan manti twòp, se fanm lajan fè danse. Men pitit se lajan wi. M retounen bòs, ah m fè ti mwayen. Sa k fè w bese lale la? Non e pa anyen non, jis tankou sa pap deranje w si w ta ban m nimewo w, silteplè. Li pa yon pwoblèm non, men pou ki rezon sa ou ban m nimewo w? Non se pa anyen, se jis tankou yon bagay m bezwen di w. Hey! Ou bliye w la, ou gentan bliye w la baby. Ou tap fè stil tale an la. M pa t fè stil, ou konnen, ou wè nou te mal prezante. Yo di w lajan fè chyen danse, se fanm lajan fè danse. Anben wi pitit. Fò di m paske depi se lajan. Depi w wè lajan. Ki vle di depi w wè lajan ou. Oh pitit. Lajan, lajan. Depi w wè lajan e pou fè tout je w kale. Depi se fanm ou ye, nèg la pale de lajan. Depi nèg la rele w se nèg a lajan. E sa k fè ou pa frekante kokorat. Depi nèg la pa gen lajan, li pa santi bon, li pa fre, ou pa pran. M gentan met zanmi m nan sou kou a. Kiyès ladan yo? Fanm yo bay pou Rit la oubyen lòt la? Ah! Ban m rele yo. Bon, fè yon ti chita pitit. Jere sa. Ou konprann mwen? Jere sa. Sa vle di bagay yo konn jere men. Wi, alo? Alo? Bonswa. Wi, bonswa, kijan w ye? Kiyès sa? An, ou pa wè kiyès? Besti. Besti. Ah, m anfòm, m anfòm. Ou te bezwen m, non? Konnen nou te pale de yon afè de pwogram, tou sa. Ah wi, pou konsène pwogram ou t ap pale m nan. Ah, kilè, kilè menm? Ebyen, ok, nou tou prè la wi men, nou tou prè wi. Yo, pwogram nan l ap pale nou la, a. Sa pase, e, pa tèlman enterese. Ebyen, n ap sèlman met jou an. Ki bò n ap fè pwogram sa? E pa gen pwoblèm non, m ap prezan wi. Alèz monchè, pa gen pwoblèm. Sa k ap pase menm? Sa ki bò n prale, ou mèt di m, pa gen danje non. Dakò kòkòt. M kontan, m wè w se yon moun ki kenbe pawòl ou men. Waw, m renmen sa wi. Di lòt medam yo sa deja avan, tout bagay ap byen fèt. Dakò? Mwen pa w move zanmi, ou se yon bon zanmi, m kontan ke Bondye fè m yon moun tankou w. Men pa gen pwoblèm non, n ap wè dèke ou prè w ap rele m epi m ap deplase. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Oh, demwazèl la, men li di l ap fè yon pwogram. Ah, manzè kenbe pawòl li vre. Oh, ah, monchè. Non, non. Besti la konsa? Wi, besti. Ay, lè l ap pale a manzè, ba, rele manzè, konsa fè stil, ba, manzè pa vle vini. Mwen fanm nan tounen, m tèlman kontan. Ou kontan men? Ah, mwen, fanm nan rèd mwen, bèl fanm, bèl fanm nan. Manzè tounen. Ah, men, men jan mwen, li genlè gon staff medam. Wi, men, ey, gad yon chans li te pral pèdi la. Si m te fè bay enbesil nèt bay, m pa ta dakò. E kòb la tou, e 10 000 dola. Ah, ey. Ouvri a manke moun. Li bezwen nanm. Frè Mal, preche pou l silvouplè. Mwen wè l pale anpil nan tèt moun nan avèk levanjil yo. Nan lè sa, Jezi ap rele w, menm jèn fi, jèn gason. Bndye bezwen w nan lè sa. Bndye bezwen w, Bndye ap fè apèl avè w. Ou bezwen retounen vin jwenn Jezi Kri. Lemond boulvèse, lemond cho. M eskize malgre nou pa reponn. M espere ke m pa twò deranje nou. Donk mwen gen yon pèsonaj mwen vle prezante nou apremidi an ki se Jezi Kri. Donk malgre nou ap meprize m, nou pa reponn se vre, donk mwen ta renmen prezante nou pèsonaj sa ki se Jezi Kri. E m espere ke kenpòt moun ki fè lapè avè Jezi Kri ou pa ka regrèt mèdam. Donk Jezi ap rele nou, lemond cho, lemond boulvèse. M espere ke donk si nou ta fè lapè ak Kris, sa pap deranje nou. Kenbe lapè a pou ou, mesye. Kenbe lapè a pou ou. Si l te bon konsa, se ou menm ki t ap. Non, pa fè sa. Jezi Kri gen yon li bon. Tann dat n ap pale de Jezi, Jezi, epi nou nan pozisyon sa nou ye la. Moun sa yo fè tèt mwen fè mal. Li ban mwen manda pou m mache anonse yo. Si m pa fè sa, m ap soufri demen si m pral peye. Men depi mwen anonse w levanjil, donk si w pa pran l, mwen pa responsab. Mwen pa responsab, cheri. Mwen pa responsab. Malgre w ale, cheri, donk m espere ke mwen fè sa m gen pou m fè a. Espere ke si w fè lapè ak Kris, ou p ap regrèt. Kèt menn, depi maten m kanpe la menn m pa jwenn anyen, m pa jwenn anyen fè, menm yon ti mawozo m pa jwenn ki pase la menn. M ta brase l kounya si m antre kot bòs la la, m pa pot anyen, m nan cho. Mwen bòs la pral fiziye m fò m met kò m deyò papa. Pase m pa ka antre san m pa pot yon bras. Kèt. Bagay la difisil, peyi a di se vre men fò m met kò m deyò kanmenm. Ay m pa pral pèdi lavi m granm maten sa pou pè se swa. Sa Peter vin chache la menm. Kounya li wèm la li pral di bòs la sa. Ko manman, m antrave. Yo, Tayo, sa kap fèt la menm? Poze, baz. Bòs la ap chache w la nan kontwòl ou menm non. A monchè w konnen m ap brase lari a. Patnè a pa pote anyen nan kay la non menn. Bòs la fann tèt li. Jodi m nan wi menn. Bòs la fann tèt li. M antrave. Konnen e moun pa m ou ye. E bòs la apresye m anpil. Degaje w pote yon bagay pou misye. Mwen m ale. De ale non baz, m ap gade sa m ka jwenn. Ye. M poze. Nan kisa m pran la? Kèt. Kounya si m pa jwenn anyen la, misye pral blo tèt mwen tou. Gadon bagay. Nan kisa m pran la? Bòs la m renmen sa fè m rayi fè djòb sa yo. Bòs la chita sou yon chèz, li pa fè anyen. Sèl sa chita tann moun pot lajan ba li, mwen m pa ka nan bagay sa non baz. Yon bagay konsa l ye. Epi tou lè moun pot lajan ba li, yon grapday monnen l ap bay moun. Lè m ba nou. Gade depi maten m kanpe bò yon lari m grangou. M pa jwenn anyen m manje. Epi tou m pa jwenn okenn bwa. Sa k pase? Poze ba. Oh, pa di tan anba m vini m fè kout sa tèt ou sa w gen la? A monchè men. Depi maten m kanpe bò yon lari. M pa jwenn anyen, m pa jwenn bras. Pa di m e pou bòs w ap travay la. Tayo monchè, monchè, monchè Tayo. Depi lontan m konnen w Tayo nan bagay sa w ap travay pou bòs. Men kisa w ap devni demen? Kot avni w ye? Avni m nan men Lesyèl. Hein? Bòs la, bòs la chita yon kote. Li chita sou yon chèz li voye w nan lari a epi tou menm. Oh, yo ka fiziye w nan lari a. Sa k pi rèd la m grangou wi men depi maten m poko manje. Ou wè djòb sa fò w kite l. Hein, depi maten ou pa ka di m ou grangou ou kite lakay ou jèn ti fi w ye. Hein? Kon ki bagay sa, ki mòd de vi sa hein? A monchè w konnen lavi a di. Hein, ou bay baz, baz. Pa gen metye baz. Pa gen metye. Pa gen anyen, enben sa w oblije fè. E ladan l ou jwenn yon de. Metye k t ap vin jwenn ou, oubyen ou menm ki te pral jwenn metye, ou menm ki te pral aprann yon bagay. Baz, Majorite jèn kounye a lè yo fin lekòl yo pa ka jwenn metye, yo pa ka jwenn anyen pou yo al pran. Sèl konsèy m te ka ba ou baz, vye bagay sa fò w kite l, fò w kite l. Men ok, m ap oblije, m ap kite l kanmenm, men se poko kounye a. E tou di pou sa depi maten ou poko jwenn anyen. Pitit. Yo men, ann kite kantik pou n pran priyè. An pasan m wè w fre, sa k pase baz? E wi. Ou fre anpil, ou tèlman vin bo ti gason baz. Pou m di w kolòn. Ou jwenn djòb? Djòb, e pa djòb pito. E djòb mwen, djòb la m ap travay kanmenm. Yon zanmi m kolòn. Zanmi danfans mwen, ba n te lekòl ansanm. M te pèdi kontak a misye. Nan la m vin kwaze a misye la. Misye k ap jere m konsa baz. K ap jere w. K ap jere m baz. An pasan w gen bon zanmi. Oh, a monchè. A m pa ta jwenn yon zanmi konsa. Anben nan djòb ou ye ou pap janm jwenn yon bon zanmi non. Gade nan yon vye djòb ou ye wè. E chimè nan ki nan bagay sa, ou panse wap jwenn yon bon zanmi nan sa? Lavi a mande sa menm. Yon zanmi m kolòn. Zanmi danfans mwen ba n te lekòl ansanm. M te pèdi kontak a misye. Nan la m vin kwaze a misye la. Misye k ap jere m konsa baz. K ap jere w. Sa w panse si m brase zanmi w lan baz? Oh! Ou fou monchè! Bon nèg la k ap ranbouse men. Wèl brasel menn. Ki bagay wap di la menn? Wè pwochèn fwa depi wè pa fèt la map brase w tande. Oh m ale monchè menn oh a monchè menn oh. Konsa map brase w nèg map rive sou w kanmenm. Oh pa fèm bagay konsa. Kèlè kèkè. Kèlè kèkè wi dènye bout latè. Anyen pa gen pwoblèm non. Map brase w kanmenm tande. Ale. Kòman bouje ansanm avèk lekòl la? Byen wi. Ou pa gen zanmi nan lekòl la? Eksplike m kòman, kòman, m ta renmen konn kisa w ap regle lekòl la. Èske w toujou etidye? Èske w toujou fè devwa? Èske w pa konn retni tou sa? M pa janm ret nan retni. Men èske w pa gen zanmi? Non, sèl ou menm m gen kòm zanmi wi. M pa gen lòt zanmi ankò non. Yo, sa w konnen k pase la menm? Ou wè m pi gran, pa vre? Men fwa sa e mwen k ap pote plent pou Mikayela. Oh, bon pi gran pase m ap pote plent pou Mikayela. Ah wi, ah Mikayela ap pede fè yon pakèt bagay menn, yon ekip, wa di e kòmsi avè l pou m te rete, e jalouzi l ap fè menn. Oh, fò wè sa l ap fè a pa bon menn. Eben, li k pou ta wè sa menn, e pa mwen k pral wè l pou li non. Mwen m gentan wè l deja, men li menm li dwe wè sa tou. E vre menm, m pa gen lòt zanmi nan lekòl la vre non. Ah, m panse w te gen lòt. Pandan n ap pale a tou, kòman mennaj ou a ye? Ey, Saradji, de ki mennaj w ap pale m la? Hein? Poukisa w mande m kòman mennaj? Se kay lekòl yo mete w. W ap mande m kòman mennaj mwen ye, sa vle di la menm ou gen ti mennaj tou jan m ap gade a la? Mwen menm Meyou? Hey hey! Mwen menm? W ap di si m gen mennaj? Mwen menm? Hey! Gade antrav. W ap mande m si m gen mennaj? Apre sa la, lè w fin mande m si m gen mennaj la, lè w ta pral di fi sa k rele Ruth la. Mwen menm? Sa epi pou l al di papa m sa pou l vin touye m. Bon menm Ruth ou an m pa menm konnen menm Ruth w ap di pou m al di Ruth sa. Bon m pa konn Ruth lan. Antouka mwen menm, wè si m te konn Ruth lan, m ta pral di Ruth konsa ke w gen mennaj. Men malerezman m pa konn Ruth lan. Ou pa bon zanmi. Sa k fè m pa bon zanmi? Ou pa bon zanmi Meyou. Ah, menm si w wè m ap di w konsa men tout sa pou di Ruth. Sa vle di mwen menm pandan m gen mennaj m pa pral asepte w gen mennaj non. M pa pral asepte w gen mennaj non. Si w wè m, wè depi w gen mennaj, wè m pa zanmi ansanm avèk Ruth, m pral di Ruth ke w gen mennaj. Mwen menm ki di w m gen mennaj la? Mwen menm di w si m konnen w gen mennaj, m pral di Ruth sa. Oh bon Micaela gen mennaj men li poko vle w gen mennaj. Mennaj sèlman. Hey. Bon Micaela e brase l ap brase kounye a w pale de mennaj. Ah wi, ou pa jwe mwen. Micaela e brase l ap brase wi frè m. E mwen k pa gen, e mwen k pa gen laj pou m gen mennaj wi frè m. Ebyen men yon jou, yon jou w ap konsa tou wi men. Poze w, tande. Poze w. Poze w. Poze w. An atandan, e regle afè lekòl ou epi de jou an jou w ap. Antouka Saradji, m gen yon zanmi m la wi ki te anvi rekonèt ou, kounye a m pral rele l. M konnen l konn renmen chita nan zòn yo, m ap rele l pou m mande l èske l pa la. Sa w panse? M mèt rele l? M mèt rele l. Yo baz, m ta renmen menm jan avè w menn. Kòman sa menm? Ou ka jere anpil bagay menn. Ah, ou tou ap ri ou menm. Ou poze w menn, yon jou ap konsa menn. Yon jou ap konsa menn. Talè, talè, talè. Alo? Alo? Bonswa. Kòman w ye, ou anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ok. M konnen w te di m konsa ou bezwen rekonèt ti zanmi. Ah, m sonje sa wi. M la menm tou ansanm avè l la wi. M konnen w konn renmen chita nan zòn yo, èske w la? M chita, m chita nan kote m konn abitye chita anba. Ah, ebyen ok, men m ap vin ansanm avè l. Chita tann mwen, m ap vini. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen ok. Ebyen, sa mache. M ap vini. Dakò. Ok. M gon zanmi k ap vin kote m la menm. Zanmi menm? L ap vin kote m la kote m la. Met kan w pa, met kan w pa li frè. Wi. Na, ou di ou ta renmen menm jan avè m, e jodi a m ap wè si w ap ka menm jan avè m. M pa vle m ale non. Oh, m wè zanmi m nan etone. Kounya sa va di sa gen la. Talè. E pa zanmi w te di l te ye? Wi, jis yon zanmi. Pa gon zanmi ka gen tout dwa sa pou l anbrase w konsa menm. Oh, li pa ka anbrase m? Kot pwoblèm nan la? Oh, sa vle di si m anbrase l sa yon pwoblèm? An pasan, m pa t vin pou twòp bagay sa yo la. M gon ti frè m t ap prezante nou. Sa menm ba nou. Se vin pou avè wi. Bonswa. Kòman w ye? Ryan se Meyou, Meyou se Ryan. Ok, Ryan, m kontan rekonèt ou. M ta prezante w li menm byen ke m wè li yon ti jan move. Bonswa, non pa m se Ryan. Non pa m se Saradji. Ok. Zanmi w lan genlè pa kontan non frè m. M wè Saradji pa kontan non. Saradji, sa w gen la? E se menm nan m te di w wi, m ta prezante w li, kòm m wè w pa kontan, so n ap oblije bay sa rèd. M gentan wè l mwen menm, m ka ale kounya. Ebyen Alex, nou pap ka rete non, so m wè Saradji fache. N ap pale yon lòt fwa? Pa gen pwoblèm, n ap pale nan telefòn nan. N ap pale nan telefòn. Ebyen ok, dakò. Dakò. Ann ale Saradji. Lè m ap swiv la, la genlè kaka voye. M panse moun nan t ap souri, men malerezman. Baz, kaka voye vre baz. Ebyen antouka men, tann laj ou. Ebyen sa n ap fè, n p ap ret fè anyen la, li kòmanse ta deja la, n ale. Anba, ale. Ouf! M ap mache la, jiskilè m rive lakay mwen? Talè, kiyès ki ka rele m la? Kèt mesye, sa m pral fè? Gad yon bagay, papa m vin rele m pandan m nan lari an. E si m manyen m pou timoun yo? M pa ka rete sa pou mwen non. Alo? Alo? Papa cheri, kòman w ye? Nan lakou a m chita wi. Apre sa madanm ou anfòm, tout moun anfòm? Sa di w konnen l al lekòl li poko vini non. James te kouche nan chanm li. Ou konnen m jis chita, ou konnen w pa vle m fè zanmi. M chita nan lakou an pou kont mwen m t ap gade yon ti fim epi w vin rele m. Papa m gon bagay pou m di w, ou konnen kay kote m ye a m pa renmen l menm non, fò ta fè yon jan pou nou pou n te ka demenaje wi. Silvouplè paske m pa renmen kay lan menm. Kòmsi nou gen yon pèsekisyon ladann lè swa lè n ap dòmi nou pa ka dòmi vrèman. Fè yon jan pou nou pa, paske m pa santi m alèz. Epi ok. M ap leve m pral bwè yon ti dlo. Pou si w tande m ap mache w pa panse nan lari m ye. A wi sa tout bagay anfòm? Mwen m pa renmen sa w sot fè m nan la menm. Men mwen m pa renmen sa w sot fè m nan. Kisa m fè w? Sa w sot fè m? Ou mennen m anba pou bò kot ti gason mwen menm pou al kare m. Mwen menm sa di k mennen w bò kot ti gason. Pa pa di anyen. Oh oh. M pa mennen w bò kot ti gason pou mwen. Wi, wi. Sa w gen la? Men sè m nan. Men Ruth. Oh oh. Men li. Men li menm. E wi. L ap pale mal ansanm avè w. Hey! Men li menm. Dakò papa cheri. Wi m pa fè zanmi. M pa fè zanmi non. Dakò pat, na pale talè. Dakò cheri dakò. Talè, ki moun m wè la? Talè gen lè m wè. Jezi a ki moun m wè la? Talè e fi sa k rele Miyou an? Gade. Antouka, sa a di li gentan wè nou pa ka fè bak non, sa wè n ap avanse. Men yo si di ou pa fache avè m non. Non, m pa fache ansanm avè w, ou konnen nan bon moman ki gen pou l la.